Vizyon an pi gran ke sa. Se konsa Maestro Kerry li menm, li t ap felisite tèt li apre ke l te fin resevwa katriyèm plak YouTube li avèk fòs kouraj li. Se premye aktè reyalizatè nan sinema ayisyen ki fè gwosè bout travay sa e ki resevwa katriyèm plak YouTube li. Nou wè gen moun ki kòmanse ap di l congratulations. Nou pral gade kote bagay sa soti paske se pa sèl fanatik ki ap felisite MK. Nou jwenn de gran atis ki chante, ki ap felisite e de gran aktè nan sinema ayisyen tou ki t ap felisite l. An nou al gade kijan sa te ye cheri m yo epi pou n ka kontinye ansanm avèk videyo a. Si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen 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 pral gen. Hello hello mes amours, kijan nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen avèk yon lòt ti videyo pou nou. Avan menm ke m antre nan videyo, m ap remèsye tout ansyen abone m yo ki sou chanèl la e tout nouvo abone yo, welcome. Pa bliye kontinye abone, like epi pataje. Ban m kite nou a intro a pou n kapab antre nan videyo a tou dwat. MK Vini, premye youtubè ayisyen ki pran 2 plak youtube konsekitif kòm aktè youn sou non Dalonso Philippe epi lòt la sou non MK Fòkè epi 2 plak youtubè kòm reyalizatè avèk 2 magazin diferan youn avèk Kreyòl Magazine lòt la avèk Kafe Kreyòl, 4 plak youtube pou 24 ans sèlman. Si medya yo vle, ya pale de sa, map kontinye ekri listwa. Se konsa MK li menm li tap pale, fòk nou pran san nou byen pou nou konprann kreyòl. Gen anpil moun ki kapab wè tit lan epi yo pa menm mete yo, yo pa, yo, so yo just pa konprann ok. MK li fè konnen li menm li gen 2 plak pou tèt pa l ke li pran youn sou non, sou vrè non l ki se Dalonso Philippe epi li pran lòt la sou non MK Fòkè epi l pran 2 ansanm avèk 2 lòt magazin diferan ki se Kreyòl Magazine e Kafe Kreyòl, sa fè 4 plak paske se ansanm avèk yo li travay, ansanm avèk yo yo te arive pran 2 plak la, sa vin fè 4 plak nan 24 ans sèlman li fè tout bagay sa yo. Sa vle di MK li menm li tou bon egzanp lan, yon jèn ki ap travay kwè nan rèv ou, pa kwè nan sa moun ap di, fokis sou sa ke wap fè a, si wap koute sa moun ap di, ou pap rive. Si jounen jodi a li te konn ap koute sa moun ap di, li te konn kwaze lè bra, li pat vle kontinye avanse, so jodi a li pa tap kapab gen 4 plak YouTube sa yo. Antouka, gwo bout tonton felisitasyon pou Maestro Kerwill nou an, ki toujou gon ti slogan, siw bliye non l, rele l MK, baw! Ay! E konsa nou wè MK li menm avèk yon gran humeur, li tèlman kontan lap felisite pwòp tèt li e gen kèk fanatik tou ki tap felisite li. Non sèlman gen fanatik e gen des acteurs, m kapab di nan sinema ayisyen tou, aktè ki te pase deja yo men non yo toujou la e nou gen des chanteurs tou ki tap felisite l. Oh my God, m pa ka konprann bagay sa, oh! Hein? Ti nèg la di li gen 24 a 24 an l fè tout sa, a vle di wè ou menm laj paw la ke w gen sou tèt ou a, so pa dekouraje ansanm avè l, fokis, ok, kontinye travay, met may ou deyò epi tou met nan tèt la tou pou kapab travay, pou kapab yon dezyèm maestro Kerry, e demen si Dye vle lè w fyè pou ap, pou kapab di li se imaj ou, se li menm ki te enspire ou, menm jan li menm tou li kapab swiv lòt yo, epi jodi a la men ni, men ni, li ekri listwa, se sa l fè konnen li ekri listwa lan vrèman vre. An nou kontinye gade. Congratulations e good job nan travay wap ofri popilarite a. E lè gen yon lòt moun ki di good job, yon jèn ki fò konsa li se chanpyon malgre l pa gen anpil laj ou gentan reyalize anpil mwen swete w plis fòs wap rive pi lwen ke sa w pa imajine epi nou wè yon lòt moun di felisitasyon bro epi aprè sa gen yon lòt moun ki di vòlè yo pap poste w baz paske sa wap fè a yo paka vòlè ak pase dwòg ladann oh. Se konsa moun sa li menm li reyaji paske Maestro Kerwill te di si medya yo vle ya pale de sa ebyen moun sa fè konnen ke yo pap pale de sa paske. Medya yo anpil ladan yo se vòlè yo ye se sa moun nan fè konnen paske MK se bagay pwòp lap fè son bon bagay lap fè sa vle di yo pap pale de sa li tou fè konnen medya peyi nou se bagay sal sèlman se vye bagay yo tap poste si se te yon moun ki te fè yon vye bagay la yo tap kòmanse pale de li li tap kòmanse fè it antouka maestro Kerwill ou gen fanatik ou gen anpil moun kap swiv ou so moun sa yo gentan felisite w ansanm avèk tout kè yo medya yo si yo ta tonbe sou pòs sa yo pral fè Wont sèvi kòlè yo pral fè sanblan yo postel men se pat yon bagay yo te ka anvi fè antouka congratulations ok an nou kontinye gade kijan fanatik yo tap reyaji. Se konsa Fedou li menm li te poste Fedou di dezyèm plak li 1 men sa 4 plak li pran nonl ok li se maestro Kerwill felisitasyon bebe m se konsa Fedou li menm li tap felisite maestro a pou plak youtube li yo ke li resevwa ok cheri m yo se konsa nou menm tou nou ka felisitel si nou vle. MK Agency team champion 7 plak se nou li ye maestro Kerwill se yo menm li ye pa gen lòt se konsa nou wè Fedou li menm li tap pale sou Instagram li fè maestro a santi ke li ansanm avèl tout bon. Kò nou e la ankò nou gen Win Christoo li menm ki deja 100 mil abòne sou chanèl li a li di team champion felisitasyon maestro Kerwill byento se kounya se Christoo ki pral poste plak pal la moun yo yap travay seryezman felisitasyon mes amours oh oh sak gen la sak gen la epi la ankò nou wè se kouzen li Adamo nèg bòy la ki di maestro Kerwill champion fyè de kouz ok li fyè de kouzen li ki pran plak youtube sa en Nou konnen gen lòt moun kap vini dèyè men kounya se Kerwill son kesyon de Kerwill kap pale se li menm kap ekri listwa nan moman sa se de li tout moun ap pale nan moman sa antouka ankò felisitasyon kontinye travay kontinye ekri istwa kounya la cherie nou pral gade kijan atis yo menm yo tap felisite l ok atis ki chante lòt aktè sinema ayisyen ki tap felisite maestro Kerwill pou gwosè bout travay sa ke li fè an nou al gade bebe m yo. Hey, non pa m se Jean Gardy, Jean Gardy Bien-Aimé, e m ape pwofite okazyon an pou mwen felisite MK pou katriyèm plak ke l resevwa de YouTube. Kenbe la gason m, pa lage, reyalizatè serye. Avè w m ap mache. MK, sa kap fèt brother man, anpil respè pou ou, e m aprann ke ou sou 4 plak YouTube ou, bagay sa pa fasil, monchè ou se youn nan moun ki nan domèn nan menn kap fè yon bon travay, respè pou ou, sèl sa map di w, kontinye travay man, e travay la pa fasil, e anpil ankourajman pou ou ankò man, MK Motion ou aktè, direktè at the same time, Ou pran tout bagay sa yo pou ou respè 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 man bon bagay brother Joe time Ka. M jwenn nouvèl la wi. MK Motion, m aprann ke w resevwa katriyèm plak YouTube ou. Monchè konpliman antanke reyalizatè e aktè an menm tan. E mwen Toto k di w sa. Konpliman, kontinye fè bagay frè m.